Bonjou, bonswa medam, mesye. Byenveni sou chanèl Vizyon an pou nou fè yon ti pale, yon ti refleksyon sou peyi Dayiti. Nou gen anpil bagay k ap pase, men avan ke nou antre nan pwoblèm nan, se pou nou eseye etidye kisa ki koz tout pwoblèm sa yo. Kesyon ke n ap eseye poze, èske l pa ta pi bon pou Ayiti ta pran yon okipasyon yon fòs etranjè kounye a? Si dezyèm revolisyon an pa ka fèt kounye a, se pou Ayiti pran yon fòs, yon okipasyon, yon fòs etranjè kounye a. Anpil moun pral voye pye. Moun ki pa nan peyi an, y ap voye pye paske se pa yo menm k ap sibi sa k ap genyen Ayiti an. Se pa yo menm vi yo riske. Se pa yo menm vi yo an danje. Dan se ka, yo chita y ap pale, yo pi patriyòt ke patriyòt, paske yo p ap fè anyen. Yo chita nan peyi kote yo ye an, y ap voye moute, yo pi ayisyen ke ayisyen, yo pi ayisyèn ke ayisyèn, ayisyen, Ayiti pa ka gen okipasyon ankò, pou ki rezon kolon an te la, ke se di yo, ke se kwan. Se sa yo pral di. Men yo pa riske. Ayisyen ki an Ayiti yo, pòv yo menm, yo anpil iletre. Sela ve di ke le fèt ke yo te konn di yo pa ka gen okipasyon, kolon pa ka pile peyi an ankò, sela ve di ke yo pral repete menm bagay lan san ke yo pa menm konn sa y ap repete an. E moun ki gen 5 kòb ki nan men l yo, moun k ap sipòte kidnaping, gangstè, tiyè a gaj yo, y ap ba moun yo 5 kòb pou yo fè konnen ke kolon pa ka antre nan peyi an ankò. Paske sitiyasyon peyi an ye kounye an, se nan avantaj yo ke li ye. Mwen menm, se opinyon pa m. Peyi Dayiti pa kapab ranje, peyi Dayiti pa kapab chanje san yon okipasyon de yon fòs etranjè oubyen san yon dezyèm revolisyon. Yon moun gen dwa gen opinyon pa li. Mwen menm sa se opinyon pa m. E mwen gen dwa a opinyon mwen. Pou ki rezon ke mwen di ke Ayiti pa ka ranje, li pa ka chanje san yon fòs etranjè oubyen san yon dezyèm revolisyon? Se paske tout aktè nou genyen kounye an sou teren an, ce sont des patripoches ke yo ye, yo pa patriyòt, ce sont des voleurs, ce sont des gangsters, ce sont des tueurs, se moun y ap tiye, se moun y ap kidnape. Dans ce cas, yo p ap janm vle peyi an chanje. Kounye a n kapab di, enben an nou tann demen. Demen se pi rèd. Pou ki rezon ke demen se pi rèd? Lajenès lan pa aprann anyen. Di m kisa lajenès la ap aprann pou demen te kapab miyò. Paske yo toujou di ke jenès lan se avni yon peyi. Men jenès ki avni peyi an, se yon jenès ki ale lekòl, k al aprann, k ale lan inivèsite, k al aprann pou demen pou l kapab ede peyi l. Men si w gen yon jenès. Pi fò chita lakay yo paske peyi an pa ouvè lekòl, li pa ouvè inivèsite. Rès lan l ale lan gang paske se sèl mwayen pou l fè kòb pi rapid. Dans ce cas, kisa w atann ou pou demen pou moun sa, pou jenès sa pote yon bagay pou peyi l? Li pa ka fè pou peyi l paske l pa konnen. Li pa t aprann. Dans ce cas, futur Ayiti li pi nwa ke kounye an. Nou panse nou nan nwasè kounye an, se pa vre. Se futur lan pou nou wè ki pi nwa l ap pi nwa. Gen moun ki pral voye pye, ki pral di tande sa misye di, men se yon verite. Si jenès lan pa aprann anyen, kisa ou atann ou pou futur lan pote pou ou menm? Kiyès ki pral fè futur peyi Ayiti? Ou pa gon jenès. E si w pa gon jenès, ou pa gon peyi. M ap repete l ankò. Si w pa gon jenès, ou pa gen yon futur. E si w pa gon futur, ou pa gon peyi. Jenès lan, se li k peyi an. Jenès lan dwe al lekòl pou l aprann pou demen, pou l fè peyi an avanse. Men si l pa aprann, li pa gon metye lan men l, kisa l pral fè pou peyi an avanse? Ansèt nou yo te kite yon kredo pou nou menm. Yo te fòme li, yo te fè li, yo te kreye li. N ap di l lan plizyè vèb ki jan nou vle l lan. De sorte ke pou nou te swiv li, pou nou te mennen peyi Dayiti nan yon kote, nan yon fiti ki pi bon ke jan l te ye an. Si ou gade im nasyonal lan, ki di ke pou le drapeau, pour la patrie, mourir est beau, mourir est beau. Yo te prè pou mouri pou patri an. Se sa k fè ke yo pa t vle ke trèt nan pami yo. Se sa k fè ke yo pa t vle kolon retounen lan peyi an. On peyi se on òganizasyon ke l ye. On gwo òganizasyon. E tankou ke w ale lan on travay, gen moun ki kreye travay lan, genyen on direktè, genyen manadjè, genyen sipèvizè, epi genyen anpil lòt ti anplwaye k ap travay yo, travayè yo. Moun ki te kreye travay yo, ki kreye travay lan, avèk manadjè sipèvizè, se yo menm ki kreye sa yo rele kredo pou travay lan, règ, disiplin pou travay lan. Travayè yo, yo la pou yo pran lòd. Tèt pansant lan, se ti minorite ki genyen ladan l mèt travay, direktè, manadjè, sipèvizè. Majorite yo, se pil bann travayè yo k ap travay. Se menm jan yon peyi. Ti minorite an, se te ansèt yo, se te tankou Desalin, Petyon, Tousen, etsetera, etsetera. Se yon ti kras, yon ti minorite. Se yo ki te la, ki kreye kredo pou peyi Dayiti. Im nasyonal lan, ke nou neglije, ke nou pa chante ankò, ke depi lontan, chak 8 è di maten, drapo moute, chak 5 è de laprèmidi, drapo desann, lè drapo ap moute, moun kanpe, Ou te lan machin, ou frennen machin ou, ou desann machin ou pou ap chante pou le drapeau, pour la patrie. Nou abandone sa yo. Dans ce cas, nou abandone liy zansèt yo te kreye pou nou menm nan. Nou abandone li. Se sa k fè ke nou nan pwoblèm ke nou ye an. Se paske liy ansèt nou yo te trase pou nou an, nou kite li. Nou kite liy lan, nou tonbe nan tenten. Nou pi, moun yo fè plis pwofi nan tenten, nan salte. Yo fè tout sa. Yo abandone ansèt nou yo. Yo abandone disiplin, liy zansèt yo te ban nou an. Imajine lè w lan yon travay, anplwaye yo, sa k ap travay la, fòs majorite k ap travay la, li pa vle tande sipèvizè, li pa vle tande manadjè, li pa vle tande direktè, li pa vle tande mèt travay la. Kisa w panse travay lan ap devni? Travay lan p ap pwofite anyen. E chak segond ki pase, travay lan se bak l ap fè pou jis tan l kraze l fèmen. Enben se menm jan an, Ayiti se bak ke l ap fè chak segond, chak minit, chak è, chak jou, chak semèn, chak mwa, chak ane. Se bak ke l ap fè. Pou jis tan l ap tonbe nan ravin nan, li kraze, Ayiti fini. Se lè k ap konte pou Ayiti disparèt, pou Ayiti fini sou tè an, pou pa gen yon peyi ki rele Ayiti ankò. Paske nou elwaye nou de liy ke ansèt nou yo te kreye pou nou, de disiplin, de lwa ke yo te mete pou nou fè yo. Poukisa yon travay gen sipèvizè, gen manadjè, gen direktè, gen prezidan? Travay lan gen sa, se pou l fè anplwaye yo, ti anplwaye yo, fòs travay lan, travay. Paske si yo pa gen yon prezans ki fò, anplwaye yo p ap travay. Dan se ka travay la ap tonbe, l ap kraze. Sètdi wòl yo se anfòse lalwa. Se ranfòse, y ap ranfòse lalwa pou travay la toujou ale de lavan. Se menm jan avèk peyi. Yon peyi. Kounye a n ap pran peyi Dayiti. Ti kras moun nou ta rele, nou ta vle rele tèt pansant peyi yo. De prezidan, minis, sekretè deta, senatè, depite, direktè travay, etsetera, etsetera, se yon ti minorite ke yo ye. Se yo menm ki ta sanse tèt pansant peyi an pou fè ke peyi an avanse. Rès pèp lan ki 90, 95 pousan, yo la pou yo respekte lalwa, pou yo tande sa tèt pansant la ap di yo, pou yo avanse. Men kounye a ou pa gon tèt pansant. Men pwoblèm nan, se paske peyi Dayiti pa gon tèt pansant, li pa gon moun k ap panse pou li menm. Si l pa gen yon minorite, li pa gen yon gwoup moun k ap panse pou li, kounye a se libètinaj ki tonbe, tout moun ap fè sa yo vle. Pa gen yon moun ki la pou ranfòse lalwa. Pèp lan fè sa l vle. E ti gwoup moun ki arive kite peyi an, y ale nan yon lòt peyi, spesyalman yo travèse fwontyè an, y al nan peyi vwazen an ki Sendomeng, paske l pi prè pou yo, yo tankou pitimi san gadò. Yo tankou yon chen ki pa gen mèt. E yon chen ki pa gen mèt, kèlkeswa moun ki pase gen dwa ba l yon kout pye jan yo vle. Paske chen an pa gen yon moun pou ki defann li. Se sa k ap pase Ayisyen nan Sendomeng. Yo pa genyen ti gwoup minorite an, gwoup tèt pansant lan, gouvènman an, leta a, pou ki defann yo, pou ki pale pou yo menm, ki p ap fè anyen. Li abandone tout Ayisyen ki nan dyaspora, tout Ayisyen k ap viv aletranje. Dans ce cas, lè pèp ayisyen an ale nan yon ti peyi tankou Ayiti, ki pi bon ke Ayiti, men k ale nan yon ti peyi tankou Sendomeng, tankou Bahamas, answit swit. Kisa k pase? Pèp lòt peyi an, ki wè pèp sa a k ap vini, e ki wè sa k ap pase lakay pèp ayisyen, dans ce cas, pèp dominiken an revòlte lan dèyè yo. Tanzantan, li ba yo yon kout pye lan dèyè yo. Tanzantan, l ap raple yo retounen lakay nou. Tanzantan, l koupe tèt yo. E tout sa k ap fèt, ou pa gen yon gouvèneman, ou pa gen yon leta pou ki defann ou. Leta li okipe l ap fè sa ke l pa t dwe fè. Leta ayisyen an sitèlman okipe, li pa menm konnen konbyen Ayisyen k ap viv lan peyi an oubyen konbyen Ayisyen ki aletranje. Yo trè okipe ap kidnape moun. Yo trè okipe ap pwoteje kidnapè. Yo trè okipe ap vòlè ti rès kòb ki rete lan peyi an. Dans ce cas, se pa pwoblèm pa yo sa k ap pase nan peyi vwazen yo oubyen nan lòt peyi. Pa kritike Sendomeng, pa kritike Bahamas, pa kritike lòt peyi. Kritike gouvènman w lan, kritike leta ayisyen ki pa pwoteje nou. Lòt peyi sa yo, y ap fè peyi. Yo pa enpoze w fè peyi. Si yo pa enpoze w fè peyi, fè peyi. Pwoteje pèp ou. Gouvènman nou ayisyen an, kou yon prezidan moute lan yon lòt peyi, li prè pou l voye congratulation ba yo. Si yon moun lan yon lòt peyi pye l frape, li prè pou l di li sorry, ke Bondye beni yo. Men Ayisyen an, ke y ap maltrete, ke y ap bat, ke y ap maltirize, ke y ap maspinen, ke y ap touye, yo pa di yon mo. Yo pa di yon mo pou yo defann pèp ayisyen. Kilè enough is enough? Kilè n ap di sètase? Si nou di sètase, se la dezyèm revolisyon an ap kòmanse. Men si nou pè pou nou di sètase, se la fòs etranjè lan pral kòmanse panse pou l antre an Ayiti. Paske nou pa yon peyi, nou pa ka fè peyi. Nou pa konn sa yo rele dirije yon peyi. Se vòlè nou ye, se gangster nou ye. Si nou pa vle, se pa joure m ap joure moun. Bon m mete l byen pou nou, se pa joure m ap joure moun, se pa kont mwen gen avèk moun. Se yon fason ke m ap pale pou m sansibilize leta ayisyen, gouvènman ayisyen pou l defann pèp ayisyen. Sispann kanpe dèyè do gangster. Sispann kanpe dèyè do kriminèl. Sispann kanpe dèyè do kidnapè. Pèp lan fatige. Pèp lan fatige. Pèp lan fatige. Mèsi byen.